Gras, gras la mizèrikòd. Gras, gras. Gras la mizèrikòd. Ebyen nou rive la, nou rive la devan dyab la. Se la m travay. Se la bòkò a travay tout bon vre, se la l fè sakrifis li, se la l leve moun mouri, se la l trete maladi, nou rive devan dyab la tout bon vre. Èske m ka avanse oungan? M pa bezwen pè anyen. Pa gen pè anyen. Depi se ansanm avè m ou ye, pa gen anyen ou ka pè. Yo toujou di, Kay granmoun gen lòd. Dife pa pran kay granmoun, se van ki vante. Jodi a, mwen pote yon bagay espesyal pou nou. Nou vin vizite yon lakou, yo pale anpil de li, nou vin wè kisa lakou a ka bay. Ebyen, ann rantre pou nou wè kisa lakou a bay tout bon vre. Jodi a, nou vin vizite lakou a pou nou konn kisa lakou a ka bay tout bon vre. Paske yo pale nou anpil de lakou a. Èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon de lakou a tout bon vre? Bon, non pa m se Bòkò Larat. Bòkò Larat pa gen travay i pa fè, pa gen pyès i pa fè, pa gen sa nan ou bezwen, kote ou te kapab ye a. Bòkò Larat, mwen se menm, mwen se nèg, on kote y ap di w Fondènèg. Anpil moun ka tande pale de Fondènèg. Enben bon, men manman m, mwen se dènye pitit manman m, gen frè m ki pastè, ki pa fè domèn sa, enben mwen menm s on chwazi. Enben m pral ba w sa k fè tou, ki fè m rele Bòkò Larat. Moman jodi a la, manman m la, se mwen menm ki dènye pitit, se mwen menm dyab yo reprezante pou m travay. Yo pran m pou m travay, men se pa yon bagay m te gen nan panse m. Depi m leve piti, m jwenn manman m ap travay nan ladan l, men se pa yon bagay m te gen espeyans ladan l, enben bon, m rete konsa, s on chwa yo fè pou mwen, m di volonte. Epi chwa a m fè a tou, m pa regrèt chwa a m fè a, paske i pote viktwa pou mwen nan chwa m fè a. Men non pa m se Bòkò Larat, e m gen manman m la ansanm avè m ki gid mwen nenpòt travay m ap fè a, kèlkeswa peyi ou te kapab ye a, Ozetazini, Gwadloup, Chili, Giyàn Fransè, kote w te kapab ye a, lemond antye, mondyal, ou ta bezwen yon travay, kay Bòkò Larat, yo pale w de li. Nenpòt timoun ou rive la, kote m ye a lè w mande pou Bòkò Larat, ou pa ka pa jwenn Bòkò Larat. Nenpòt travay ou te fè, ou bezwen boul bòlèt ou, sakrifis ou, tout sa w te ka bezwen an, nèt m ap kapab ede w. Ou mèt kontakte Bòkò Larat nan nimewo Bòkò Larat gen pou l kite sou ekran an. Pou plis enfòmasyon w ap mande. Epi tou, m pral demoutre w sa anba ranma m, kote lè moun yo vini, m mete moun yo chita, m resevwa kliyan m. Pou moun yo chita, w ap wè la, sa e tout travay, sa e kote m mete moun yo chita, sa e mèt Bosou ki chita la nan pòt la. Sa e la pou moun mwen chita, nòmal, pou m resevwa moun yo. Men m pral moutre w sa k gen anndan, pou m ba w esplikasyon kòman m fè rele Bòkò Larat, pou ki rezon, epi m ba w esplikasyon kòman m fè rive nan domèn pwen. Ok, tankou pa egzanp lè n ap gade tout imaj sa yo, imaj sa yo toujou gen yon bagay yo vle di. Èske w ka di nou egzatteman kisa imaj sa yo vle di, kisa siy de la kwa sa a vle di? Tout imaj sa yo anba a, kisa yo vle di? Kisa yo reprezante nan domèn ke w ye a tout bon vre? Bon, natirèlman, pou moun ki konnen, yo konn tout sa yo reprezante. Men pou moun ki pa konnen, li ka wè yo la, li ka konn se yon bagay nenpòt ki jan. Men tout sa yo la gen travay yo fè. E tout la gen non pa yo diferan e yo gen travay divès fason yo fè. Petèt tout pa fè menm travay. Ou mèt wè tout ansanm la, se menm jan yo di konsa. Nou lekòl yon sèl kote, men lè n ap pran rekreyasyon, nou p ap pran rekreyasyon ansanm. Nou k ap fè menm wout, men nou p ap rive ansanm. Ebyen, se menm jan avè kwa sa. Se li menm ki gen tout sekrè. Depi m vini, m ap travay nan pwen an la, m vini, m plante kwa la, w ap wè. Se sou regleman w ap jwenn tout sa nèt e regleman. E pa yon bagay piti jwèt ki nan kwa sa la. Sa e tout sa travay m fè, se li menm ki pou ban m pasaj si moun nan lòt bò. Avèk dyab ki rele dyab la la, m pral fè dyab la pale pou tande l. Dyab la tanmenm. Men dyab la, lè m pral rele dyab la, nenpòt moun ki ta bezwen pou rele dyab la, fò w gen yon boutèy wonm nan men w, oswa yon diven, paske dyab la li menm. Ou mèt te kote w ye a, moun nan nan prizon, kote l te kapab ye a. Kote l te ka ye nenpòt peyi. Ozetazini, Sendomeng, Ayiti kote w te kapab ye a, nenpòt travay ou ta bezwen, yon sakrifis, moun nan manje lajan w mal, moun nan ou travay avè moun nan, e li pa peye w, moun nan vann ou yon derespektan, ou vle achte derespektan, kontakte Bòkò Larat. Dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Èske ou ka di nou egzakteman kiyès ou ye tout bon vre? Kòman ou fè rantre nan domèn sa? Poukisa se sa ou chwazi tout bon vre? Pou, paske manman w deja ladan, ou menm ou vin ladan tou. Èske ou se yon chwazi tout bon vre oubyen se manman w ki entegre w nan domèn nan? Bon, mwen menm, natirèlman, m pa t ap janm gen kapasite, ase kouray pou m ta di mwen menm konsa m ta chwazi pou m di konsa pou m ta antre nan domèn nan. Men, apre, lè yo chwazi w pou yon bagay, se pa ou k ta vle, ou blije w, paske ou gon kad yo oblige w nan sa, e pa vre? Men, e m toujou, m tounen di w sa ankò, m pa regrèt de chwazi a yo fè pou mwen an, paske, kouman m ka di w, m renmen l e li rete m byen tou. Enben, men manman m la, ki se manman m, se mwen ki dènye pitit gason l, enben se mwen menm tout bagay yo, li koumanse granmoun, li pa ka travay nan bagay sa ankò, enben bon, li gen travay li fè nan domèn nan wi, anndan an. Tout sa li bezwen, ou bezwen ou ka kontakte m si w ta bezwen pale ansanm avè l tou, paske li menm ou mèt te gen maladi kis, ou pa ka fè pitit, ou gen gwo lwa k ap anmède w. Tout sa w ta gen bezwen, pèdisyon, nenpòt peyi tou ka ye, ou bezwen boutèy ou pou nègòs ou, boutik ou, ou mèt kontakte m nan lakou sa. Granmoun sa gen sa l ka fè nan lakou a, se mwen avè l. Ebyen li menm, se yonn yo bra dwat lòt. Ou wè sa m di w la? Se mwen avè l ki ladann nan moman, men granmoun nan gen yon posyon dyab. Dyab ki pi rèd yo, se mwen ki travay ansanm avè l paske dja li pa ka rele yo ankò. Ebyen se mwen menm dyab yo chwazi ki dènye pitit li. Ebyen yo vin danse nan tèt mwen, m ap bay lemond antye sèvis. Se poutèt sa ou tande y ap di w bòkò larat. Ebyen lè w kò larat la, depi w rive la deyò a la, ou mande pou nenpòt moto, mete, mennen m kay bòkò larat. Nenpòt enfòmasyon de kay bòkò larat, ou pa ka pa jwenn bòkò larat. Dakò? E paske nou bay bon sèvis, si nou pa t bay bon sèvis, ou pa t ka rive popilè pou w t ap mande pou w te jwenn. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Daprè sa w genyen nan tèt ou, sa w aprann, sa w konnen nan domèn bòkò avè mistik la, ou pral fè yon eksperyans pou nou, pou moun k ap gade nou la yo kapab wè kiyès ke w ye tout bon vre, kisa w ka bay tout bon vre. Ou pral bay yon bagay okenn moun pa t panse ki te ka rive nan moman n ap fè entèvyou sa. Kisa w ka bay selon ou menm? Reyèlteman, pou m bay li, fòk se anndan devan dyab la, kote dyab ki rele bòkò, dyab larat la, se li menm pou l devan l pou m ka ba ou aksyon an, pou m ka demontre w. Guys, rete la. Nou pral rantre devan dyab la tout bon vre, pou nou wè kisa bòkò larat ka bay, kisa bòkò larat ka fè tout bon vre. Rete la, n ap vini.